Bonjou, bonswa, medam e mesye. Sitwayen sa n ap gad nan foto sa la, misye rele Siryen. Siryen, misye separe a madanm ni depi lè l vin Chili an 2017 pou l ka plase avèk yon granmoun chilyèn n ap gade la ki ap vann nan feria. Men sa k domine m nan ka a, se ke misye te gentan genyen yon fanmi l kite dèyè. Li kite yon fanm avèk 4 pitit dèyè Sendomeng. Epi l vin Chili, l chwazi plase ak yon chilyèn jis pou l ka pa travay, epi li pa ni ede timoun yo, li pa ni rele madanm ni, ni pitit li Ayiti pou l mande yo chyen kòman w ye, paske chilyèn nan pa janm konnen si misye te gen pitit Ayiti. Kidonk, se sitwayen sa a, misye rele Siryan, epi dam nan n ap gade nan foto a ki nan feria a k ap vann nan, ki se chilyèn nan, 68 konbyen tan, kidonk, ann swiv avè nou, men Siryen ap vann nan feria ansanm avè l. Koze mande chèj, ann tande madan Siryen k ap plenyen. Ann tande, mezanmi avè m. An se tan, m ap salye Brisal Laurent, ki gen paj Facebook li ki se BL Le Positif, ki pote bon komisyon sa pou nou. Mèsi Lolo. E m pa konnen kisa, konbyen kantite ou te kapab fè pou mwen, si w te kapab fè m retwouve mari m. Mesye Lolo, mwen renmen mari m anpil. Mwen renmen l depi lè m t ap viv ansanm avèk li. Li menm tou, li te wè ke mwen te renmen l anpil. Mwen renmen l. Mari m, nou separe depi 2017, jen 2017. Depi lè sa nou separe, w ap imajine w vwala konbyen tan nou genyen. Men nou separe a, vle di nou pa menm kote, kòmsi mwen menm te vin al Ayiti m al wè fanmi mwen. Men pou mwen menm m te konnen m te toujou ansanm avèk mari m. Aprè mari m vin pati. Se pandan nan Chili a, pandan, bon, pou mwen menm, mwen, m pa t janm te konnen mari m te divize avè m, m pa t janm konn mari m te kite ansanm avèk mwen. Se lè m vin ap aprann tout bagay, m ap jwenn tout enfòmasyon. Se lè sa m vin konnen mari m kite m, mari m pa avè m. Mwen te avèk mari mwen, Mesye Lolo, m pa t avèk li pou lajan, m pa t avèk li. Bon, Bondye te ba nou lajan, m di Bondye mèsi. Li pa t ba nou tou, m di l mèsi, men m te ansanm avèk mari mwen, m te avèk li pou lavi, pou m viv. Paske pase gason pa metye. E mwen te fin fè yon timoun, m te vle retounen lekòl mwen, m te vle kontinye avni mwen. Pandan ke m fin rankontre avèk mesye a sou wout mwen, nou vin ansanm, m vin bak, m vin pa ka kontinye lekòl mwen ankò. Men, mwen te deside viv ak mari mwen nòmal paske m te renmen l, m te renmen mari m anpil. E lè mari mwen, lè nou te ansanm, m te santi m pa t ka elwanye l ditou. Mwen te vrèman renmen l anpil, anpil. Pou mari mwen, m pa t gen lòt ankò pou mwen menm. E de nos jours, m pa gen lòt ankò. M pa yon moun ke m renmen ke mari m. Se pa moun m pa jwenn sou wout mwen non. Wi, mwen jwenn moun sou wout mwen, men m pa wè youn ki enterese m ke mari m. Rèv mwen, se wè m ap viv ak mari m ak pitit mwen yo. Rèv mwen, se wè mari m bò kote m. M pa konnen ki kantite byen moun sa ta fè pou mwen si l ta pèmèt mwen rankontre ak mari m ankò. M pa konn konbyen sa Bondye ta fè pou mwen si l ta pèmèt mwen reviv ak mari m. Si l ta panse konnen se pou byen e pou bay materyèl ke mwen renmen l, tout sa l ta genyen li mèt kite yo kote l ye a epi retounen vin viv avèk mwen ak pitit mwen yo. Paske m konnen o dènye jou a nou p ap pote anyen, nou p ap pral avèk anyen, men nanm nou, se sa n ap pote remèt bay Senyè a. Mwen vle pou m ta retounen viv yon lòt vi ak mari mwen. M ta renmen mari m bò kote m, paske se li m te genyen, se li m te gen espwa. Ni m pa bezwen gen lòt ankò. Paske tout rèv mwen se rèv mari m. M renmen mari m anpil, anpil, anpil. M renmen l anpil. Men malerezman li pa konn sa. Li pa konn sa. E Bondye ba nou timoun yo tou. Timoun yo tout rèv yo se papa yo. Gen youn ladan ki vle pèdi tèt li, ki vle fè tèt li mal. Koz papa, m pa wè sa m dwe fè ankò, m santi m bouke, m santi m pa kapab ankò, m santi m pa gen fòs ankò. Se mari m mwen vle, se mari mwen m bezwen bò kote m. M pa bezwen l pou byen materyèl, m pa bezwen l pou anyen. Sèlman m renmen mari m. M renmen papa pitit mwen. M renmen l. Paske se li Bondye te ban mwen. M renmen l. M vle l ak tout kè m, ak tout mwen menm. M vle l.